Bonjou, bonswa tout moun, byenvni sou Media Pam TV Update. Non pa m se Dave, se toujou yon plezi a chak fwa n gen opòtinite pou n fè ti pale ak ou. Nan videyo maten an, nou pral eksplike w oubyen nou pral enfòme w 3 prezidan nan istwa Lèzetazini ki pa touche salè prezidansyèl yo. Pou anpil moun, Donald Trump te fè yon kou mi, pou anpil moun Donald Trump fè l, e pou anpil moun tou se yon prezidan ki dezenterese ak sa ki gen pou wè avèk lajan, pou anpil moun tou se yon de prezidan ki gen pou wè e ki sousye pou peyi l, li sèlman vle sèvi peyi l kòm yon prezidan onèt. Men Donald Trump nan listwa dèzetazini damerik nè pa linik. Te deja gen 2 ki te fè sa ki pat touche salè prezidansyèl yo. Donk, si n pral pale de 3 prezidan nan listwa dèzetazini ki pat touche salè prezidansyèl yo, nou pa ka sèlman antre nan sijè a san n pa di w kisa k Etazini an. Etazini, tankou nou tout konnen l, li se yon peyi ki twouve l nan Amerik di Nò. Kapital peyi sa se Washington DC, li gen yon popilasyon de plis de 320 milyon abitan. Peyi sa fete dat endepandans li chak 4 jiyè. Yon peyi ki te patisipe nan Premyè Gè Mondyal, yon peyi ki tou ki te patisipe sibi la Grann Depresyon de 1929 de 1930, si n te pou moun ki fè listwa yo, e youn nan peyi tou ki te sòti venkè nan Dezyèm Gè Mondyal la ansanm ak alye li yo, e jodi a n ap pale de yon sipè pwisans, Lèzetazini Damerik, peyi ki gen pi gran lame dan lemonn, medam e mesye. Donk, an gwo, nou fè yon ti pale w de kiyès ki Etazini an. Aktyèl prezidan Donald Trump. Mesye sa a, li eli depi 2016 e ane a manda l ap fini, ta sipoze gen eleksyon nan peyi Etazini pou yo gade kiyès k ap vin ranplase l oubyen èske l ap pran yon dezyèm manda, medam e mesye. Tankou jan n te di l, nou pral antre brèf nan enfòmasyon nou yo. Pou anpil moun, Donald Trump pa touche, li se yon bon prezidan, li se yon dezenterese ak lajan. Men, daprè sa nou pral pataje avè w, Donald Trump pa sèl prezidan Lèzetazini ki pa touche salè prezidansyèl yo. Donald Trump, tankou nou konnen, li se 45 èm prezidan Dèzetazini Damerik. Nou kòmanse avè l paske se li k ap dirije aktyèl, aprè sa n ap tounen lòt 2 yo ki pa t touche salè yo tou. Donald Trump, 45 èm prezidan, ki gen yon fòtin ki evalye a 3,1 milya de dola, si n t ap di l an ewo, nou t ap di 2,1 milya dewo. Selon sa magazin Forbes ta fè konnen, Donald Trump, òm dafè, daprè kèk revelasyon ke New York Times, yon gran magazin ameriken, yon gran jounal ameriken, ta met deyò via kèk dokiman fiskal ke yo gen aksè, aktyèl prezidan ameriken a lepòk de 1985 a 1994 ta deklare yo fiks ameriken ke antrepriz li t ap dirije a ta fè fayit. Yon pèt finansye ki te evalye a 1,17 milya de dola, e sa te anpeche l tou peye taks sou tout sa l ap rantre kòm revni pandan yon total de plis ke 8 lane. Donk, se youn nan rezon w ap wè nan deba prezidansyèl ki te gen ant Trump e Hillary Clinton, ou ka remake fanm nan te tagèt li anpil tou sou pwen sa a. Paske, jiskaprezan, mesye sa a refize prezante deklarasyon denpo l ke eli demokrat yo pa janm sispann mande l. E si Trump pa touche salè prezidansyèl li, li pa yon mirak pou pèsòn, paske l te di sa lè l te kandida o primè. Premye bagay mwen pral fè si tout fwa m prezidan, mwen pap touche salè mwen. E si tout fwa jodi a li ta touche pandan l vin prezidan, kapasite lidèchip li t ap diminye paske entènèt la pa t ap padone l paske li te fè deklarasyon sa l te di l pap touche. Ebyen, chak Donald Trump touche salè li, li ta sipoze touche salè li, li oblije fè don avè l avèk kèk òganism nan peyi li pou jere dosye sante, dosye ansyen lame, dosye kèk lòt dosye. Men mesye sa li pa touche kòm prezidan de la repiblik. Pou m fini avèk dosye Donald Trump lan, pou m pa twò ret sou li, li sèlman resevwa yon dola chak ane. Daprè lalwa amerikèn, li sipoze touche kòm yon salè senbolik. Pou rezon sa, li touche sèlman yon dola. Byenke gen moun tou k pa pran l oserye, yo di Donald Trump yo konnen an, si l pa touche, se paske l gen lòt kote l fè kòb li. Yon nèg ki pa janm peye enpo pandan yon bon bout ane, sa vle di kòb li refize kounye a se paske l fè l yon lòt kote. Donk, nou pa vin fè politik, se enfòmasyon nou vin pataje avè w. Donald Trump, li se 45 èm prezidan Dèzetazini Damerik e li pa touche salè prezidansyèl li. Nou t ap renmen gen kèk prezidan konsa an Ayiti ki kandida alaprezidans e k fè pwomès sa yo. Lè m rive opouvwa a, nou p ap touche. An retou, lè yo rive vre yo pa touche e yo pa patisipe nan koripsyon, ben, nou konnen. Dosye gran peyi avèk ti peyi, se de bagay diferan. Youn nan dezyèm prezidan Etazini ki pa t resevwa salè li se Herbert Clark Hoover. Misye tou pa t resevwa salè li kòm prezidan e li te 31èm prezidan Dèzetazini Damerik de 4 mas 1929, 4 mas 1933, a 4 mas 1933. E mesye sa a, gouvènman n nan te trè kritike paske Etazini ta pral konnen la kriz de 1929, tankou n konnen l, ki pa t kite yon gou amè nan bouch peyi sa ki se Lèzetazini Damerik. Li te, lòske mesye sa te eli, se te sou pati repibliken yo, yon epòk kote ekonomi peyi Etazini te an flèch e kote popilasyon an te trè optimis, men malgre, malerezman aprè, ebyen kèlke mwa pli ta, la bourse de New York s'écroule et la Grande Dépression commence. Pou tout moun ki fè yon ti moso listwa, e sa nou t ap rele la crise de 1929. Hoover ki te prezidan alepòk, tante fè tout sa l te konnen pou l te relanse ekonomi peyi a, men san gran siksè. E answit, nan eleksyon ki te pral genyen, e Franklin Delano Roosevelt ki se t ap vin siksede l an 1933. Hoover se te yon òm rich, antreprenè, e li pa t touche salè li tou kòm prezidan. Si Trump fè l jounen jodi a, li pa yon mirak e li p ap dènye, paske te gen ki te fè l deja, Hoover te deja fè sa nan dat ki te 1929 e 1933. Twazyèm prezidan Lèzetazini ki pa touche salè prezidansyèl yo se John Fitzgerald Kennedy, 35èm prezidan Dèzetazini Damerik de 1961 a 1963. Nou ka remake nou di 1961 a 1963. Poukisa se sèlman 2 ane e nou konnen manda prezidansyèl Ozetazini yo se 4 an yo dire? Paske mesye sa a te mouri asasine pandan l te an vizit avèk madanm ni. Kisa rechèch yo montre nou? Mesye sa a te mouri asasine, mesye sa a tou pa t touche salè li kòm prezidan de la repiblik. Tankou n sot di l, li te asasine nan dat ki te 22 novanm 1963, pandan li menm ak madanm ni t ap vizite yon, ki se madanm ni ki se Jacqueline Kennedy, t ap vizite yon vil ki rele Dallas nan Texas. Mesye sa a te gen yon ti non ki te rele JFK. Anpil moun konnen l, anpil moun tande pale de sa. Li te fèt tou nan yon fanmi amerikèn trè rich de relijyon katolik, sa vle di, li pa t moun ki te pòv. Papa misye te diplomat, apa de diplomat, papa misye te bay misye yon bon jan ledikasyon, paske li te frekante youn nan gran inivèsite Ozetazini ki se Harvard University. E mesye sa tou te pati nan lame pou l te fòme tèt li, e nan ane 1961 li t ap vin kandida a la prezidans, e l t ap prezidan. Malerezman, 2 zan pli ta, yo t ap asasine l. E jiskaprezan, yo di se konspirasyon, ankèt yo pa janm revele. Byenke ankèt yo revele moun ki te fè aksyon an, men ankèt yo revele tou yo pwouve ke moun yo te aji sèl, pa t gen moun men kache dèyè zak sa k te rive a. E yo menm di konsa, yon prezidan Lèzetazini alepòk, se paske li te manke sekirize sa k fè yon bagay konsa ka rive. Mesye sa tou ki se JFK, ki se John Fitzgerald Kennedy, li pa t touche salè prezidansyèl li tou. Ebyen, si Donald Trump vin fè l nan epòk sa, il n'est pas l'unique, te gen ki te fè l deja. Donald Trump fè l ane e se pou moman sa, JFK te fè l e Hoover tou te fè l. Ok, e nou sèten p ap gen 3 sèlman nan listwa Lèzetazini Damerik k ap fè l. Gen k ap fè l toujou, paske listwa ap kontinye repete, e gen k ap fè l ki p ap janm gen ankenn soupson de koripsyon, paske tou senpleman yo anvi sèvi peyi yo, y ap sèvi ak lanmou san okenn trè de koripsyon, medam e mesye. Donk, si w twouve enfòmasyon sa yo, ou renmen yo, pataje ak zanmi w. Sa vle di, nou ta renmen nan mond lan gen anpil prezidan k ap sèvi de fason volontè, yo sèlman renmen peyi yo, yo vin sèvi ak lanmou avèk tout kè yo san e pa opòtinite yo vin dèyè, medam e mesye. Donk, se tout sa n te pot pou ou nan videyo sa. Si w renmen l, pataje l. N ap wè ankò nan lòt videyo. Babay tout moun.